Vous êtes à l'écoute de Taka Air Fusion. N ap tande Taka Air Fusion. Medam, madmwazèl, mesye, bonswa. Nou kontan pou n avèk ou ankò yon nouvèl fwa nan emisyon pa w la, Konesans se richès. N ap raple emisyon sa a, se yon emisyon ki patwone pa Taka atravè de Air Fusion. E nou sou katriyèm emisyon kote ke nou t ap pale de plizyè sijè sou konesans se richès. E n ap di konesans, nou te pale deja de plizyè aspè nan konesans. E poukisa konesans se richès? E aswè a nou pral abòde kèk bagay pratik nan kisa konesans lan kapab ede ou fè ki kapab ba ou richès. E tout konesans kapab tradui richès si ou chwazi pou itilize l antanke yon enstriman ki kapab pèmèt ou fè pwogrè, ki se pwogrè fizik, ki se pwogrè entèlektyèl, ki se pwogrè materyèl. E trè souvan, lè moun pale de richès, anpil moun panse sèlman avèk lajan, panse sèlman avèk bagay materyèl, bagay fizik sèlman. Men n ap di richès li plis ke sa. E an menm tan, si n pran nan peyi Etazini, kote ke nou baze, kote ke n ap viv, nou kapab di, si w pa genyen yon konesans nan yon domèn, menm lè ke te genyen yon byen ki la pou ou, ou p ap jwenn li, paske yo bezwen, se ou menm ki pou konnen ou gen dwa a tèl enfòmasyon, a tèl dokiman, a tèl benefis pou reklame l, pou yo ka ba ou l. E se konsa sistèm nan menm nan etabli. Pa egzanp, nou kapab pran plizyè domèn e pou pale sèlman de sa, nou kapab di, pa egzanp, yon moun k ap viv nan peyi Etazini, e ou kapab wè, malgre tout gwo endistri ki genyen nan peyi a, ebyen, nimewo 1 nan ekonomi amerikèn nan, e si pa gen chanjman, se bank avèk enstitisyon finansyè yo ki nimewo 1. E anpil moun ta panse se yon lòt, n ap wè gen anpil lòt sektè, anpil lòt endistri ki trè pwisan nan peyi a. Ebyen, nimewo 2 se asirans. Moun ap di, men poukisa asirans e ranplase, reprezante nimewo 2 nan ekonomi amerikèn nan? Kounye a, pou konprann poukisa se asirans ki nimewo 2 nan ekonomi amerikèn nan, ou sipoze konnen kote ke jan sistèm nan fonksyone a, se ke li baze sou yon garanti. Li baze sou pwoteksyon e asirans an jeneral, chak fanmi k ap viv nan peyi a genyen omwen 3 a 5 kalite asirans. Donk, imajine w ki valè moun k ap viv nan peyi a pou chak kay genyen omwen 3 a 4 asirans. E lè w kòmanse evalye yo, ben asirans sa yo, twa ka moun ki genyen yo pa vrèman konprann sa yo achte a. Men plis yo genyen konesans sou domèn nan, yo kapab genyen yon ide pi klè ki benefis ki genyen nan pwoteksyon ke yo pran an, ki fonksyon pwoteksyon sa a genyen pou yo. Pa egzanp, ou kapab pran yon moun ki achte yon asirans pou machin li, ben, li obligatwa, pa egzanp, nan Florida kote nou ye. Men gen lòt eta, li pa obligatwa. Moun pa oblije gen asirans machin. Men, nan Florida, li obligatwa. Ki valè moun ki pran asirans machin, ki konn egzakteman sa k ladan l, ki benefis ki gen ladan l, ki pwoteksyon ke yo genyen? Trè souvan, se lè gen yon bagay ki pase, ke moun nan ap mande tèt li, èske m te gen sa ladan l? Lè sa l ap konnen, sa pa t nan kouvèti a. Ebyen, konesans sa a, lè w byen konprann li, ou ka achte egzakteman sa w bezwen an, ou ka konn egzakteman ki sa w genyen kòm benefis ladan l. E se menm jan an, ou kapab wè yon moun ki genyen, l ap peye asirans machin depi 10 an, 20 an, li pa janm fè okenn aksidan, li pa janm fè okenn klèm, epi lejou ke l fè yon klèm, ebyen, yo chaje l plis kòb paske li fè klèm. Donk, sa vle di, tout sa se de enfòmasyon, lè w genyen yo, ou kapab gade nan polisi a pou konnen egzakteman kijan w kapab pran avantaj ki koresponn avèk ou. Kounye a, kòman n ka konvèti sa nan lajan? Lè w obsève sistèm ekonomi an nan peyi a, nan peyi Etazini patikilyèman, pa janm genyen okenn benefis, avantaj pou moun ki deja anndan sistèm nan kòm kliyan. Toujou genyen pwomosyon, toujou genyen benefis pou nouvo moun k ap vini. Mwen sonje gen yon zanmi, anfèt yon moun ki fèt nan peyi a e ki pa nan kominote pa nou, ki genyen yon asirans, yon telefòn lakay l ap peye, pandan 15 an l ap peye telefòn nan lakay li. E l ap peye telefòn nan nan pri telefòn nan te koute 15 an de sa. Alò ke menm pwogram sa a ke l genyen an, li te ka jwenn li a 25 pousan an tèm de pri, si l te konnen ke pou l al chèche enfòmasyon, si l kapab chanje plan, si l ka chanje pwogram, li t ap jwenn meyè avantaj. E gen anpil moun ki depanse lajan, pa egzanp, nou pran nan domèn asirans, sa se asirans machin ki mandatory. Men ou gen egalman asirans sante ki vin yon obligasyon tou, kote ke ou pa ka pa pran. Ou gen asirans kay ki ankò yon lòt asirans ki genyen li obligatwa, ou oblije pran. E konesans sa yo nan domèn sa, li kapab ede w egalman planifye pou konnen kòman lè w ap pran yon sèvis, ou sipoze byen konprann ki sèvis w ap pran, poukisa w ap pran ni, ki avantaj ki gen ladan l, kisa w ap atann kòm benefis ladan l. E se nan sans sa ou kapab reyalize gen anpil erè moun yo fè nan domèn sa a, paske gen enfòmasyon ke yo pa genyen, e domèn nan jan ke li etabli, jan ke li design, ebyen li prèske rezève a moun ki ladann ki pou konnen kisa l ye. Antouka, nou kapab di, e jodi a n ap kòmanse rantre nan kèk detay sou de konesans ki parèt trè senp pou w ka konnen, e lè w genyen li k ap ede w egalman fè ekonomi e avèk pòch ou, paske ou genyen yon enfòmasyon ke anpil lòt moun pa genyen, ou ka itilize l, ki ka ede w efektivman benefisye pou wè èske w ap pase nan direksyon ke w te swete a. Plis ou konnen, se plis ou kapab jwenn de benefis lè w konnen kòman pou chèche. Nou gen yon pwovèb kreyòl ki di, mache chache pa janm dòmi san soupe. Vous êtes à l'écoute de Taka Perfusion. N ap tande Taka Perfusion. N ap pran dezyèm sijè sou menm domèn de benefis ki genyen lè yon moun, m ta kab di, pran yon sèvis. E plis ou gen enfòmasyon, se plis ou kapab konprann sèvis ou pran an, kisa w ka espere de li. M sonje genyen de sitiyasyon kote w jwenn ou genyen yon sèvis e poutan ou genyen mwatye enfòmasyon. Pito yon moun ba ou yon manti pase l ba ou mwatye verite. Paske mwatye verite a, li pi danjre ke manti a. Si se yon manti moun nan ba ou, ou konnen l ba w manti, w ap envestige, lè w jwenn manti a w pase. Men lè w gen mwatye verite a, ou pran l pou verite epi w just kontinye fonksyone. E lè w ap rann ou kont ke ou te gen mwatye verite a, le pli souvan li twò ta. N ap pran youn nan tip de asirans ke nou genyen nan sistèm nan, ke nou te di dezyèm ekonomi, dezyèm sektè ekonomik nan ekonomi amerikèn nan, se asirans. Gen moun k ap di poukisa se asirans? Men n ap di gen deja 3 asirans ki obligatwa. Ou pa ka di w vle ou pa vle, ou pa ka di w renmen ou pa renmen, ou oblije pran l. Youn ladan yo se asirans machin. E kòm si w pran asirans lan, men w pa gen dwa itilize l. Depi w itilize li, yo kòmanse penalize w. Donk sa vle di, si w pa byen konprann jwèt la pou konnen kijan ou kapab pwoteje tèt ou, kijan ou pran asirans lan, men ou pa ta janm swete e ou rive nan kondisyon pou itilize l. E se nan sans sa a, lè w gen yon pwodui konsa, fòk ou konnen trè byen kisa k kouvri nan asirans machin nan ke w genyen an, ki benefis ke w genyen, kòman y ap dedomaje w si yon bagay rive, Kisa ki pwoteksyon vrèman e kòman ou kapab reklame pwoteksyon sa a? Twa ka moun ki gen asirans yo, avan ke yo fè yon aksidan, yo pa konn sa k ladan l. Gen moun ki di w m gen full coverage. Ou gen dwa gen full coverage epi yo di w, oh non, tèl pati pa t ladan l. Oh, gap pa t ladan l. Sa k gap la? Ou achte yon machin pou 50 000 dola, e ou gen asirans sou li, yo di w ou gen full coverage. Men ou pa t gen gap ladan l. Aprè 1 an, 2 zan, machin nan fè aksidan, li kraze. Machin nan kraze, ou rete dwe 45 000 sou li. E ou pa t gen gap asirans. Yo gade machin nan kounye a, li pa vo 40 000 ankò, li vo 30 000. Ou rete dwe 20 000 dola a bank ki te ba w machin nan, e ou pa gen machin pou woule. Konbyen moun nou konnen ki pran nan pyèj sa yo? Yon pakèt. Donk se pou sa ou sipoze konnen. E si m bay pa egzanp, mwen bay 10 000 dola dawonn sou machin, m pa bezwen gap asirans nan ka sa a. Poukisa? Paske m deja redwi valè machin nan. Menm lè m genyen 1 an, 2 zan, 3 zan avèk machin nan fè aksidan, l ap toujou vo valè kòb ki kapab reprezante machin nan. Tip bagay sa yo, anpil nan nou k ap tande m la, nou kapab konnen yo, men gen anpil moun ki pa konprann trik sa yo. Nou te kapab pran nan menm sa, sa se pou asirans, men ann retire kò n nan asirans, ann antre nan yon lòt domèn. Ou gen dwa wè yon moun ap woule yon bèl machin, epi l ap peye 300 dola pou li pa mwa, ou wè yon lòt moun ap woule menm machin nan, epi l ap peye 600, 700 dola pa mwa pou li. Kounye a, si w pa konnen kijan moun sa a fè peye mwens kòb pou machin ki pi bèl la, ki pi anfòm nan, ou menm w ap peye plis kòb. E se pou rezon sa a nou di tout moun k ap viv nan peyi Etazini, ou ta sipoze genyen yon moun ke w ta dwe al wè pou chak desizyon w ap pran gen w a lajan. Paske yon avoka nan peyi isit, se youn nan sektè ki genyen plis pouvwa, paske gen de domèn ou ladan li, se yon sèl yon avoka k ap mete w deyò ladan l. Paske se li k konnen lwa peyi a, se li k konnen prensip peyi a. E se pou rezon sa a, e yon moun k ap viv nan peyi a, ou bezwen gen yon avoka. Se pou rezon sa a, yon moun k ap viv nan peyi a, ou bezwen genyen yon doktè. Poukisa? Paske ou bezwen gen yon doktè ke w konnen, ki konnen w, e ki kapab di w, a, mwen m ap swiv ou lontan, m konnen ou ka gen tèl pwoblèm, men kijan m ka evite w gen yon pwoblèm. E se menm jan an, e nou di, menm lè ke w gen yon doktè, men gen de dyagnostik doktè a ba ou, ou di doktè a trè byen, m pral pran yon dezyèm opinyon. Paske ou genyen yon responsablite pou evalye dyagnostik doktè a pou konnen èske sa doktè a di a, se li tout lòt doktè ap di w tou. E otan ke ou gen prekosyon sa yo ou pran, ou konnen ke gen de prensip ou oblije konpare, ou oblije aprann chwazi, ou oblije envestige avan ou fè yon seri de bagay, sa kab ede ou pran meyè desizyon, e lè w pran yon desizyon, ou konprann poukisa w pran ni, ou konnen ki konsekans ke l genyen, ou konnen ki angajman ke l genyen. Nou ka rete nèt ale nan afè kontra, pa egzanp, yon moun ki achte yon kay, li siyen san konbyen paj papye, tout se lwa, moun nan pa avoka. Ki jan l va fè konprann tout pakèt papye sa yo? Ebyen, se pou sa w sipoze gen yon moun pa ou ki pou al li bagay yo pou ou, pou konnen papye sa yo ou siyen an, ke w pral siyen an, ki sa yo ye. E desizyon sa yo, trè souvan, moun genyen de gwo desizyon ke yo pran. Ou pran yon desizyon pou 30 an, se pa yon bagay piti li ye. Paske nan 30 an, anpil bagay ka pase. E se pou sa li enpòtan pou nou genyen bon jan enfòmasyon. Kòm nou di nan emisyon Konesans se richès, tout sa ap pale la yo, nou ka envite de espesyalis, paske nou konnen sa nou konnen, men nou konnen tou sa nou pa konnen. Sa vle di ke chak moun ka vin pale nan domèn pa yo pou vin di men kòman nou menm nou ka pwoteje tèt nou, men kòman nou ka pran meyè desizyon ki kapab pèmèt nou non sèlman fè pwogrè nan tout domèn, men konsa tou nou ka konnen chak aksyon nou fè, nou konnen poukisa n fè li, e nou konnen kote l ap mennen nou, e nou konnen tou ki konsekans ke l genyen si nou pa fè tout sa ke n ta dwe fè. E se pou rezon sa a, nou panse ke espas sa a, li kapab pèmèt ou, 1 konnen kijan pou fonksyone nan zòn w ap viv la, li ka fè w konnen tou kòman pou genyen yon estrateji ki ka pèmèt ou devlope dè estrateji ki kapab ba ou posibilite pou konnen kote w ye, E kote w prale, kote w sòti, kote w ye, kote w prale, e lè sa w kapab evalye èske w nan bòn direksyon an oubyen si w pèdi direksyon. E se pou sa n ap mande tout moun pou yo kapab konprann e nan peyi Etazini gon bann bagay e sa w wè a pa sa l ye. Otan ke ou pa genyen yon moun ki nan domèn nan, ki konn domèn nan, ki esplike w li, pou di w men kisa l vle di vrèman, ou pa konnen. Menm lè ke lontan m te konn ap panse m gen konesans nan se domèn, men se lè w antre anndan domèn nan w ap reyalize ke ou pa t janm konn anyen ladan l. E se konsa sistèm nan devlope, etabli nan peyi a. Pa egzanp, ann Ayiti, lè yon nèg di w li se avoka, kèlkeswa domèn ke w vin devan li an, l ap jwenn yon bagay pou l di w, paske li etidye tout vrèman. Li pa espesyalize. Men isit, ou sipoze espesyalize nan domèn ke w ap entèveni an. Si w pa gen lisans ladan l, ou pa otorize pou pale de li, ou pa kapab pale de li pou w kapab pèmèt moun vrèman benefisye, paske tout bagay isit mande yon espesyalizasyon. E se nan sans sa a, nan Konesans se Richès, nou vle respekte pati sa a, kote ke moun k ap vin pale avè w de domèn ki ka ba w konesans, ki kapab fè w gen richès la, men fòk moun nan kalifye nan domèn nan, paske sa l ap di yo kapab pèmèt ou pran avantaj, paske moun nan li ap viv nan domèn ke l ap pale a, li wè l chak jou. Yon moun ki pral ka doktè, ou pa ta renmen al wè yon doktè ki genyen 1 an esperyans. Paske l pa genyen ase de malad nan domèn li ye a, ke l wè deja pou l kapab omwen fè yon ide. Men, lè w jwenn yon doktè ki genyen 20 tan, 30 an esperyans, ebyen, li wè tèlman dan anpil ka, li kapab pi fasil pou l ba ou egzakteman yon advice sou yon ka, paske li trete dè e dè ka konsa. E se nan sans sa, li enpòtan. Nou toujou di, pwovèb kreyòl nou yo, yo gen anpil sajès anba yo. E m ta renmen pran youn la pou n di, se mèt kò ki veye kò. Nan peyi Etazini, kote n ap viv la, se mèt kò ki veye kò. Si w pa pran swen tèt ou, si w pa veye pou tèt ou, pèsonn pa ka veye pou ou, paske se jan sistèm nan etabli a ki ka pèmèt nou avanse. Vous êtes à l'écoute de Taka El Fusion. N ap tande Taka El Fusion.